plat wi zanmi. M pa gen kontwòl ou menm non papa. Ah, m poze plat papa, e ou menm sa k regle menn? Ah, ou konnen menn, depi lè sè m lan pa voye anyen mwen menn, m pa sou anyen, m pa t konn fè anyen, bagay blòdè m te konn regle m papa, m p ap ba w manti, nèg atè plat menn. Ah, e mwen menm tou zanmi m. Nèg, e frè m nan te konn ap jere m papa, misye di m kounya papa, e madanm li pitit li, li konnen papa, depi lè sa m atè plat m la pou jis lè peyi debloke menn. Tèt chaje, ou wè sandal m te konn mete pral benyen menn, e li m oblije ap mete fè street wi papa. Ah, peyi, on peyi fòkè konsa l ye papa. Jan w wè w ap gade m nan la papa, m tèlman grangou la, e nan baz la m pral tcheke yon bagay pou m wè si m te ka jwenn yon bagay. Ebyen, ban m tou lage avè w tou monchè. Ebyen, pa gen pwoblèm zanmi m. Ou konn sa m di w la? Wè wè. Yo menn, sa k gen la menn? Ki men an kou la menn? Mwen ap li menn. Ah, ou konnen peyi a lòk menn. M pa sòti menn, e li m ap li, m oblije ap li a menn. Li enpòtan tou menn, pandan m ap di w sa menn, depi lè lekòl fèmen an menn, nèg pa gen mwayen menm non menn, ou konnen e kou nèg konn vann menn, pa gen mwayen menm non menn. Ah, ni mwen tou menn, ou konnen e kou m fè tou, e kou m vann monchè. Menm mwen tou, m peyi a lòk men menm la, m pa gen anyen nan menm la tou non. Sè, mwen pa konprann peyi sa menm non menn. M pa konprann peyi sa menm. Konsa wi menn. Mesye, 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 sa k gen la mesye? A gen la mesye. Ki met bagay pou chita la papa? Ah, m lage kò m la zanmi. Ala lè te gen lekòl ou pa t janm wè nèg sa yo la non menn. Jamè ou pa t ap janm wè nèg yo la monchè. Mesye, nou konnen monchè nèg pa gen tan menn se al lekòl vann kou menn. Nèg pa gen tan menn. Akoz peyi bloke an ki fè nou la menn, nou chita la n ap fè yon ti lekti la menn. Ah, e sa m fèk ap di misye la mesye. Peyi a pa bon menm non mesye. Jamè menn, peyi a pa bon menm vre non papa. Ah, pa gen plezi menm nan bagay papa. Wè nan peyi sa zanmi m, si se pa dil ou fè. Pa gen anyen w ap reyalize zanmi m. Dil oubyen bòlèt. Depi lè sè m lan mete m atè a la baz, m p ap ba w manti, menm fanm ki te konn rele m bloke sou telefòn. Mesye, pa bliye non mesye, gen konesans menn, memwa dwe gen bagay ladann menn, ou pa dwe panse negativite, ou dwe panse pozitivite a wi menn. Bon dayè, tout moun ki rive nan moman an kounya papa, e nan dil yo fè kòb yo zanmi m. Mesye, e pa vre non menn, e pa vre mesye, sa n di an m pa kwè ladann non menn. Gen plizyè ti travay nou ka fè mesye. Wi menn. Nèg yo pa konn bay koripsyon monchè. Nou pa tande pale de koripsyon mesye. Ah mesye, bon se konsa m panse, m pa panse konsa mwen, m panse pozitif mesye. M pap ka chita pami nou men. E pòv n ap mouri mesye. E nèg sa yo papa. E pòv n ap mouri. Pòv n ap mouri. Yeah, nigga. Yo, AG. Magic Touch. Yo, AG. M ap byen vire, nèg yo jalou. Men gwosè bouda madanm mwen, trè jalou. Pitan kouwòn mwen sou tèt mwen, nèg yo jalou. Chak jou madanm moun antye mwen w ap fè jalou. Kès byen fè. Yo bòs la sa gen la menn. Oh oh, on peyi lòk moun pa ka fonksyone misye on telefòn ap fè kaka sou moun menn. Pran telefòn nan nan men misye papa. Pran telefòn nan papa. Oh oh. Pral demare misye. Demare misye monchè. Machann papadap. Vini vini. Ba bòs la papadap. Ba sa mete nimewo a.